Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Miss Cynthia. Jodi a mwen vin pale nou de dismenore. Kisa dismenore vle di? Dismenore se difikilte fi an genyen lè l gen règ li. Gen fi ki gen doulè, konsa tou gen pa gen doulè. Li menm ba yo dyare, vomisman, vètij, yon malèz jeneral. Si chak fwa ou gen règ se konsa, ou sipoze wè yon jinekològ, paske li kapab yon enfeksyon vajinal, yon kis, konsa tou yon fibwòm. Pou kalme doulè an, men kèk analjezik ou sipoze pran. Lè m di analjezik, sa vle di konprime ki bon pou doulè. Ibipwofèn, toufwa ou pa gen pwoblèm o nivo de lestoma. Motrin ou Buscopan. Men kèk konsèy mwen vle pataje avè w. W ap pran yon ben tyèd, w ap kouche sou do, w ap mase abdomèn ou, w ap mete yon zorye sou jenou w. Toujou fè egzèsis lejè, tankou mach ou bisiklèt, w ap pran repo epi evite sitiyasyon stresant lòske règ ou pral vini. Se te tout enfo sa yo m te pote pou nou. Pa bliye like videyo a, pataje l, si nou gen kesyon, jis kite l anba kòmantè a. Mèsi, a la pwochèn!